Bonjou frè m ak sè m yo, nou salye ou nan non Jezi e n ap di w byenvini sou chanèl la ki se Pawòl Lavi ak Jack Bildad. Jodi a mwen vle raple nou yon verite ki senp men ki gen anpil pwisans. Pa panike, fè Bondye konfyans. Lavi konn pote difikilte, pwoblèm ak sitiyasyon ki sanble enposib. Lè sa rive, nou ka santi nou fèb, nou ka pèdi kouraj. Men pawòl Bondye di nou, pa panike, Bondye avèk ou. Li wè tout sa w ap fè, li gen plan pou ou. Lè nou gade nan Egzòd 14, li vèsè 14, Senyè a ap goumen pou ou, ou menm ret trankil. Sa vle di ou pa bezwen lite pou kont ou. Ou pa bezwen pè. Bondye deja nan batay la. Li ap travay pou ou menm nan moman difisil yo. Sonje sa, lè ou fè Bondye konfyans, li ka fè sa ki enposib vin posib. Li ka ouvri wout kote pa gen wout, pote limyè nan fènwa ak transfòme pwoblèm nan viktwa. Depan sou Bondye, kwè nan li epi ret trankil. Maten an n ap di w pa panike, fè Bondye konfyans. Li kapab fè tout bagay. Li avèk ou epi li pap janm lage w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras. Amèn.